Yon videyo kòman pou nou verifye kont nou e lè nou gen kòb sou TikTok. Premyèman, nou prale nan pwofil lan, n ap tape 3 ti pwen ki anlè a. Apre sa, n ap desann nan paramèt lan. Lè nou rive nan paramèt lan, n ap wè yo ba nou compte, y ap ba nou konfidansyalite, y ap ba nou sekirite. An katriyèm pozisyon, yo ba nou solde. W ap tape l. Lè w fin tape solde, apre sa w ap desann. Lè ke ou desann ladan li, ou kite l ap mache. La a, li ap mache, n ap wè entènèt lan tèlman yon ti jan lan. Kounye a, li pral ouvri pou l montre w si w gen kòb sou kont ou. W ap wè la, li ba w rechaje, èske w ap rechaje oubyen èske w ap gade kont ou. W ap wè l ba w revni de kado, li ba w 101 dola pwen 10. Sa a se kòb ki sou kont mwen an. Si w bezwen retire l, ou tape sou kòb lan. Ou kontinye, la, li pral ba w lòt kote la. Sa se zanmi ki ap ekri m, ki moute anlè mesaj lan, zanmi TikTok, nou konnen deja. Kounye a la, revni de kado, w ap wè kote ke li pral afiche pandan ke ou bezwen retire l. La, li make dyaman e akimile. W ap wè m gen 21 423. Ou tape retire, ou tape sou retire. Pa bliye ou ka retire 1000 dola e jiska ou ka retire 16 dola, ou ka retire 18 dola. Ann ale la, e se sèlman 13 dola ou pa ka retire, men depi l 18 ou ka retire l. Ann gade, n ap kontinye, l ap mache pandan m tape retire an. Ou menm ki gen yon kont PayPal, ou gen account ou, ou kapab retire l. Ann nou kontinye gade, l ap mache, e pandan m tape sou retire, li kontinye ap mache. La, n ap gade, n ap gade, se mache l ap mache. Jiska prezan, nou konnen entènèt la pa tèlman fin alèz Ayiti. Men pran ti pasyans pandan w ap abòne avèk nou, pandan w ap kite yon kòmantè nan videyo a. N ap kontinye gade e pwosesis lan ki ap mache. Ou menm ki bezwen retire kòb ou, se konsa, jan nou kòmanse moutre w lan, se konsa w kapab fè pou retire l e pou ka verifye tou. Wi, la, li make ajouter un mode de paiement. Ajouter un mode de paiement, sa vle di ajoute mwayen ke ou vle touche a. Ou konprann? Ajoute fason ke ou vle touche a. Se konsa, li kontinye ap mache la, sa se entènèt la, se pa pwoblèm rezo e petèt ou menm ou genyen, men mwen menm mwen gen pwoblèm rezo. W ap tape ti sin plis lan ki anlè a, mode de paiement, w ap tape li la, e jiska prezan se mode de paiement. Ou kapab toujou swiv pwosesis yo, tann li fè yon ti mache, e jan nou di w deja, ou kapab touche 1000 dola oubyen ou ka touche 16, 18 dola. Mode de paiement, m tape li. Lè w fin tape mode de paiement, li di w ajouter un mode de paiement. W ap wè ti sin plis lan ki anlè a. Ou tape men w sou li pou w kapab antre fason ke w vle touche a. Jiska prezan, li ba w peyi a, li ba w rejyon Ayiti, ou tape rejyon an, ou tape sou rejyon ke ou ye a, ou tape peyi an, e pou w kapab chwazi ki kote ou menm ou ye, nan ki pozisyon. La a, l ap ba w tout peyi yo, men sèlman n ap fè w konnen moun Ayiti yo gen difikilte pou yo kapab ranpli de pwosesis. Ou menm ki gen PayPal, ou nan lòt peyi, li bay moun Sendomeng aksè, men pifò moun ki Ayiti yo, yo souvan pa jwenn aksè. La a, nou kontinye, se entènèt la toujou ki kontinye lan. N ap montre w kòman w kapab fè sa. Byen rapid, n ap gade la. E li ba w peyi, li ba ou rejyon, sa se tout peyi yo la, li ba ou, ou kapab verifye pou wè, sa se tout non peyi yo, lè ou rive ladan, w ap kapab jwenn tout sa ke ou vle. Yon fwa ke ou fin pran peyi ou vle a, egzanp, e si pa egzanp, m prale la, m ap pran Repiblik Dominikèn, Dominikèn, e ban m gade pou m wè, Dominiken Repiblik, se konsa l ekri. Non, ban m sot sou sistèm aplikasyon k ap anrejistre an la. Men ni, si m pran Repiblik Dominikèn epi m fè tèmine, la a, m chwazi rejyon Repiblik Dominikèn. Li mande m PayPal, w ap sèlman antre kont PayPal ou, n ap tape l, li pral mande m tout enfòmasyon nan PayPal lan. Vwala, e li pral mande m enfòmasyon de PayPal lan. E ou menm ki vle verifye kont ou, ou vle touche, sa a se kote l mande m yon kòd m pral resevwa sou telefòn mwen. Alò, m pa vle resevwa kòd lan, m ap tounen dèyè, m retounen dèyè. Ou menm ki t ap gade videyo sa a, nou di w mèsi anpil, rete swiv TV SPS Haiti, abòne pou w ka jwenn tout videyo ou merite jwenn yo.